Tout zanmi fanmi m yo, byenveni nan Mindset Gene. Jodi an la, m ap esplike w avantaj ki genyen nan achte kay epi mete kay la nan lweyaj. Ann ale. Genyen plizyè fason ou kapab envesti nan real estate. Nan videyo sa jodi a, m ap pale senpleman de rental property. Kidonk se lè ou achte kay lan, ou kenbe li a lon tèm, epi ou mete kay la pou lwe. M ap pataje avèk nou 5 avantaj ki genyen nan fè sa. E non sèlman sa, m ap di w fason tou ou fè kòb lè ou envesti nan achte kay, mete kay pou lwe. Fò m fè mesaj sa pase. Kidonk, mwen pa yon ajan real estate, mwen p ap vann ou kay, mwen p ap ede w achte kay, mwen jis ap pataje eksperyans mwen nan real estate avèk analiz ke m fè. Ok, so li toujou bon pou fè analiz pa w, pou kontakte avèk real estate agent ou pa rapò de sa w aprann nan videyo a. Ok, so ann kontinye. Men 5 avantaj ki genyen lè ou envesti nan real estate. Premye a se leverage. Lè n pale de leverage nan real estate lan, sa vle di ou sèlman mete yon ti kras kòb, ou kontribye yon ti kras kòb, epi pou achte yon kay. Kidonk bank lan, you know, mete pi fò rès lajan. Sa vle di si gon pèd ki fèt, ou ap riske mwens nan lajan ke ou genyen. Nou p ap pale de, you know, detay legal, lòt bagay ki ka rive, men jeneralman, ou pèd lan, w ap pèdi mwens kòb. Konsa tou, si gon gain ki fèt, ok, si gen pwofi ki fèt, pwofi an ap majorite ap vin nan pòch ou, ok? Se sa nou rele leverage lan. Kidonk nan real estate se youn nan avantaj ou genyen. Dezyèm avantaj ki genyen an se passive income. Kidonk, passive income lan se paske w ap fè lajan avèk yon efò vrèman, vrèman minimòm. Kidonk, ou pa vrèman fè anpil travay depi ou fin achte kay lan, ou chèche yon moun ou lwe kay lan. Kidonk, majorite travay ou fè se fè ti nan kòmansman mwa ke moun nan peye w, epi ou menm tou, ou peye loan nan. Twazyèm avantaj la, se kontwòl. Sa vle di ou gen kontwòl, ou kapab kontwole valè kay la nan yon sans. Ou kapab bay koulè ke ou vle, ou kapab chanje anndan kay la, ou ka mete yon nouvo kitchen si w vle, ou ka refè bathroom si w vle, ou ka ajoute yon lòt bathroom. Ok, so ou vrèman gen kontwòl kay sa a avèk sèlman yon ti pousantaj ke ou te mete pou achte li. Katriyèm avantaj, se paske yon lòt moun ap peye kay la pou ou. Nou kapab di yon lòt moun ap achte kay la pou ou nan yon sans. Ok? So, kidonk, moun ou lwe kay sa a, chak fwa li peye, si toutfwa ou fè analiz lan byen, ou chaje moun lan sa ou ta sipoze chaje li, chak fwa li peye, non sèlman w ap jwenn kòb pou peye bank lan back, ok, sou loan ou pran sou kay la, men w ap jwenn, ou ka retire yon ti pousantaj nan kòb sa a tou pou mete pou lè kay la gen yon pwoblèm pou fikse li, ok. Men malgre sa, ou sipoze ta jwenn yon ti bagay ki vin nan pòch ou, ok, kote ke ou kapab sèvi avèk li jan w vle. Talè konsa, m ap pale plis de sa. Senkyèm avantaj la se tax benefits. Souvan nou toujou tande yo di moun rich pa peye tax. An reyalite, se vre. Ok? Men, nan real estate, legalman, ou gen dwa jwenn anpil avantaj sou tax. Pa egzanp, m kapab achte machin Porsche sa a ki koute 50 000 dola. Ok? Lòt ane kounye a la, m rele Tonton Sam, m di Tonton Sam, m achte machin sa 50 000 dola, men m achte machin sa se paske m bezwen machin nan pou lè m ap soti lakay mwen, ale nan kay sa mwen achte m mete pou lwe an, kidonk m bezwen machin nan. Se sa k fè m te achte l. Malgre m fè lajan sou kay la vre, men lajan m fè a, se m depanse l nan machin nan Tonton Sam. Lè konsa, Tonton Sam ap di m, a, pitit gason m, m wè w fè sa vre, monchè, ou gen kay, ou pran kay la, ou mete l pou lwe, sa s on bon bagay, yon bon zèv ou fè, monchè, pa okipe w, m ap jere koze w, pa okipe w de sa. Epi sa w tande a, m pa gen okenn taks m ap peye, ok, so sa deja yon avantaj. E gen plizyè lòt bagay, m ka achte laptop, m ka achte lòt bagay ke m gen bezwen, e m di Tonton Sam, tout sa yo se pou bagay kay lan. Kidonk, gen plizyè lòt fason, ok, legalman, ou kapab pran avantaj de taks sa yo. An nou tranzisyone kounye a la. Lè ou envesti nan achte kay, mete kay pou lwe, ok, pa gen yon sèl fason ke ou fè lajan. Gen twa diferan fason ou kapab fè lajan. Ann gade, premye fason an se equity. Equity se diferans ki genyen ant valè kay lan avèk kantite lajan ou dwe sou kay lan. Ok? Ann gade egzanp sa. Si ou gen kay sa ki gen yon valè de 100 000 dola, epi ou gen yon loan sou li, kidonk ou dwe 65 000 dola sou kay lan, ok? So lè ou tire 65 000 dola sa nan 100 000 dola valè kay la, ou gen yon equity de 35 000 dola. Ok? So gen de fason equity sa kapab grandi. So, premye fason an se plis w ap peye loan sa chak mwa, ok? Se plis equity an ap grandi. E dezyèm fason an se si valè kay lan ta ap vin plis, epi equity an ap vin plis, ok? So, sa deja ban nou opòtinite pou nou tonbe nan dezyèm lan. Dezyèm fason ou fè lajan nan real estate, se apresyasyon. E apresyasyon an, se jis valè kay lan k ap moute over time. Ok? Kidonk, depi ou kenbe kay la, chak ane, chak ane, sa vle di valè kay la ap monte. Wi, gen ane pafwa li gen dwa fè yon ti desann, monte, but jeneralman si w ap gade istwa kay la, ann di nan 10 an, w ap toujou wè ke li vin moute pi wo. E kisa sa vle di? Sa vle di, si w te achte yon kay 100 000 dola, pa vre? Epi ou te fè bank lan mete 80 000 dola, epi ou menm ou te mete 20 000 dola. Sa vle di ou dwe bank lan 80 000 dola. Ann di lòt ane, kay la vin vo 110 000 dola. Ok? So nan 110 000 dola sa, kidonk ou toujou dwe bank lan 80 000 dola, ok? Sa vle di, si w ta vann kay la kounye a la a 110 000 dola, w ap peye bank lan 80 000 dola, epi ou menm kounye a la gen 30 000 dola k ap rete pou ou. Ok? Se sa ki apresyasyon. Malgre ou pa t fè anyen, jis paske valè kay la moute, sa vle di valè li moute, diferans lan, se kòb avantaj ou li ye. Ok? So ou fè lajan nan sa. Twazyèm fason an, e se fason sa m pi renmen, se cash flow. Cash flow an se lè moun ou lwe kay lan peye w, epi ou retire kòb pou peye loan lan, ou retire yon pousantaj jis pou mete la pou lè gon emergency oubyen yon bagay pou fikse nan kay la, ou mete kòb sa de kote. Epi tou rès kòb ki rete a kounye a la, se kòb ki vin nan pòch ou, ou kapab fè sa w vle avèk li, sèvi avèk li jan w vle. Se sa ki rele cash flow an, se kòb sa ki ret nan pòch ou an. Youn nan bagay mwen renmen de cash flow a, se li menm ki pral ba w opòtinite kounye a la pou di, a, m ap retired oubyen m p ap travay ankò. Kijan sa fèt? Pa egzanp, si ou gen ase kay kounye a la k ap ba ou cash flow, ou konnen chak mwa ou gen kòb sa t vin nan pòch ou kapab sèvi avèk li pou bill ou, pou nenpòt sa w vle, ok? Ou kapab di ou rive nan yon pwen kote ke tout cash flow sa k ap antre a, li nan yon nivo kote mwen menm m ap satisfè pou m kapab viv avèk li, ok? L ap peye bill mwen, kèlkonk, m ap alèz pou m viv avèk li. E lè konsa ou kapab di, bon, m pa bezwen travay paske m gen ase cash flow k ap antre pou m vrèman take care tèt mwen. Lòt de fason yo, equity avèk apresyasyon, li pa nesesèman travay konsa. Kidonk, fòk ou ta vann kay la pou vrèman jwi lajan sa. Ok? Konpare avèk cash flow, sa vle di ou gen kòb la kounye a la menm. Chak mwa, ou gon kòb ki moute. Chak mwa, ou gon kòb ki moute. E se pou sa mwen renmen li. So, kounye a, ou konnen 5 avantaj ki genyen lè ou envesti nan achte kay epi mete kay la pou lwe. Non sèlman sa, ou konnen 3 fason tou ou antre kòb nan fòm envestisman sa yo. Ok? So, nan chanèl sa, nou gen pou nou poste plis videyo ki ap pale de envesti nan real estate. Ok? Kote n ap di w kijan ou kapab kòmanse, kisa w bezwen konnen, kisa w bezwen genyen tou. So, si toutfwa ou poko abòne chanèl la, abòne chanèl la kounya la, lè konsa, lè n poste videyo sa yo, ou kapab jwenn yo. E si ou poko like videyo sa, ann like li kounya la, paske li ede chanèl la parèt devan zye lòt moun, lè konsa yo kapab vin gade videyo a, yo kapab aprann tou, e nou kapab kontinye ap grandi kominote sa. So, mèsi dèske w pran tan pou gade videyo sa.